anpil. Alò, ti dlo m ap bwè, m bwè dlo anpil. Alò, nou te sipoze kòmanse a 20, a 30. Men, m gen pou m soti. M gen pou m soti la, m pa konn a kilè m ap antre. M tou deside m ap kòmanse l kounya la. Kòm li prèske 30, wi. Li prèske 30. 3 minit m kwè k rete la. Li prèske 30. Alò, jan m di nan jodi a, nou tounen pou yon lòt videyo ankò, ki se twazyèm videyo nou nan inisyativ nou pran pou nou pote konsèy. Nou twouve ki nesesè. Ou menm tou, si w twouve l nesesè, jan nou te di l depi nan premye videyo a, ede nou ban nou sipò pa w. E sipò pa w k ap ede nou pou nou wè èske sa n ap fè a bon oubyen si l pa bon. Si w pa ede nou, ban nou yon ti like, ede nou pataje yon ti kòmantè. Si w pa fè sa, se kòmsi sa n ap fè a, li pa, nou prèske pa wè anyen, e kòmsi l pa enpòtan. So, ede nou, ban nou sipò pou nou kapab, eskize, pou nou kapab kontinye pote konsèy pou ou, si w twouve l nesesè. Alò, jodi a, nou vini avèk 3 bagay ou dwe konnen pou fè moun respekte w. Nou konnen, pito w pa posede anyen, pito w se yon pòv malere, pito w pa ka manje, men respè moun, si moun, ou fè tout sa k depan de ou pou jwenn respè e pou moun respekte w. Ou fè tout sa k depan de ou pou fè moun respekte w. Yo pa bay respè. Moun pa bay moun respè. Men respè a se ou menm ki chache l. Yo pa pote respè bay moun. Ok, jodi a nou pote 3 bagay jodi, 3 bagay ou dwe konnen jodi a. Moun respekte w. Konprann? Pou fè moun respekte w. Se sou 3 pwen, 3 pwen sa yo n ap vini, e n ap pote konsèy sou yo, kòman 3 bagay sa yo, si sa yo ye pou kapab, ok. Nou repati ankò, e n ap ba yon ti pwoblèm tou piti la, e ou wè la, men gon wifi, men la, pwoblèm ki pase, yo pa bay kouran, pa gen kouran, se inverter tonbe, e wifi a pa ka mache. Depi avan se sou wifi a m ye, men wifi a pa ka mache la, kounye a se sou telefòn mwen m ye nòmal. Ok, nou tounen ankò. 3 bagay ou dwe konnen pou fè moun respekte w. Premye bagay, e aksepte moun ou ye a. Lè n di aksepte moun ou ye a, kisa nou vle di? Pa gen lajan pa yon peche. Men èske w ap rete san pa gen lajan pou toutan? Non, w p ap rete san w pa gen lajan pou toutan. Aksepte nan geto w ap viv la. Pa wont pou di se nan geto w ap viv. Pa wont pou montre kote w ap viv. Pa wont pou montre ou pa ka manje nan gwo restoran, se nan lari a w ka manje. Pou stil rete moun ou ye a. Gen moun ki toujou fè yo pase pou sa yo pa ye. Gen moun ki toujou ap, kòman yo di sa an kreyòl wi? Gwo bounda yo. Gen moun ki toujou ap pran pòz pou yo pase pou gwo moun, ki gen lajan, bagay. Non. Ou konnen lè w fè sa, kisa w konnen k pase? Lè w pa nan yon nivo, ou mete tèt ou ladan l, tout antouraj, tout moun ki nan antouraj ou yo, kounye a ou fin blofe yo, ou fin montre yo kiyès ou ye, bagay, e ba sa yo, se yon gwo moun, ou montre ou pa viv nan geto, ou bagay. Le jou yo vin de, pase, yo vin fè w konfyans kounye a. Yo vin fè w konfyans, paske ou vin, ou montre yo kiyès ou ye. Men le jou yo vin dekouvri vrè ou menm la, vrè reyalite w la, kisa w konnen k pase? Y ap, kisa w konnen k pase? Yo p ap respekte w non, yo p ap ba w respè ankò non. Ou konprann? Yo p ap ba w respè ankò. Le jou yo vin dekouvri kiyès ou ye tout bon vre, vrè reyalite moun ou ye a, Yo p ap respekte w, yo p ap ba w respè ankò. Poukisa ou pa ka ale, ou pa ka ale Pidò pou manje? Oubyen di ou pa ka manje poul aransò a ka manje. Poukisa ou oblije ap pete pi wo bounda w pou ap di sis, pou ap di o tèl bagay? Non. Aksepte moun ou ye a. Pa gen jodi, sa pa vle di p ap gen ditou. Si w pa gen, si w pa fè efò, si w pa fè efò ditou, sa se yon lòt bagay. Men, konsèy m te kapab di w, aksepte moun ou ye a. Aksepte sitiyasyon w ye a. Pa pè pou w montre kiyès vrè reyalite a, vrè moun ou ye a dirèkteman pou moun kapab respekte w. Pa pè montre kote w ap viv la. Pa al chache lòt kote pou w ap fè foto, pou w ap lage, pou w ap montre moun w ap byen viv, pandansetan vrè reyalite w, vrè moun ou ye a kache. E jou moun w ap blofe yo, moun w ap fè pase pou sa w pa ye yo, yo dekouvri kiyès ou ye, ou p ap janm ka gen respè devan moun sa yo, y ap toujou derespekte w. Y ap toujou di w de bagay ki pa nòmal. Y ap toujou di w vye pawòl. E yo ka toujou, yo ka menm fè w wont nan mitan moun. Aksepte moun ou ye a. Mwen menm, m se yon pitit malere malerèz. M aksepte moun mwen ye a. M aksepte vrè reyalite m lan. M konnen mwen menm, ban m di w yon bagay byen. Mwen menm, m pa byen viv. Non, m pa byen viv. M p ap viv lakay manman m ak papa m. M ap viv avèk, m ap viv, m p ap viv ak papa m. Èske w konprann? M pa ka al pete pi wo bounda m pou m al, pou m al pete pi wo bounda m, pou m al vann yon imaj de mwen ki diferan de vrè reyalite m lan. Ou wè moun sa yo, lè moun sa yo m al vann imaj ki pa vrèman imaj mwen, ki pa vrèman vrè reyalite m nan, le jou yo vin dekouvri kiyès mwen ye tout bon vre, le jou yo vin dekouvri vrè reyalite m, vrè moun mwen ye vre a, yo p ap ban m ankenn respè, y ap derespekte m. Se poutèt sa m di w zanmi, jodi a, depi jodi a, kòmanse aksepte moun ou ye a, kòmanse aksepte vrè reyalite w la. Pale, pale jan ou menm, pale moun ou ye a. Pa itilize, pa itilize lòt imaj ki pa vrèman imaj ou. Ou konprann? Pa itilize imaj ki pa vrèman imaj ou, zanmi m. Dezyèm pwen nou di se, pou w kapab fè moun respekte w, fòk ou gen yon revni. Yon revni, nou kapab di, fòk ou gen kòb k ap antre nan men w. Pou w kapab fè moun respekte w, fòk ou gen kòb k ap antre nan men w. Ou wè, lè vant ou depan de moun, lè rad pou met sou ou depan de moun, lè w bezwen 5 goud pou soti, li depan de moun, ou p ap janm gen respè devan kèlkeswa moun li ye a, y ap toujou derespekte w. Fè madanm ou ak pitit ou gen respè devan tout moun. Pa kite vant yo, pa kite yo depan de moun. Chache yon travay. Chache yon travay. Ou panse kòmsi li bèl lè madanm ou rive yon kote, pou y ap di a se madam X oubyen se madam Y, tout moun ap di a, sa k fè sa? Paske vant yo, vant ou ak vant madanm ou depan de moun sa yo, moun ki toujou ap ba w, moun ki toujou ap sipliye, moun ou toujou ap mande, moun ou toujou montre w nan nesesite, moun ou toujou ap mande. Ap mande ou bezwen 10 goud oubyen ou bezwen 25 goud. Sispann! Pou ka gen respè. pou moun kapab respekte w. Sispann montre moun feblès ou, sispann montre moun lè w pa genyen. Gen moun ki toujou konsa. Lè yo genyen, oubyen, ann pran l konsa. Menm lè w pa genyen, pa montre moun feblès ou. Pa genyen, pa montre moun ou dans le besoin. Menm lè w pa genyen, mare kè w. Mare viv jan w ye a. Paske w p ap rete konsa pou toutan. Se pa paske w pa travay, paske w pa gon revni nan men w. Men ou wè w gon revni nan men w, abiman w depan de ou. Ou achte l, li pa depan de moun, vant ou pa depan de moun. E ou fè tout efò w pou. Nèt la pa yon ti pwoblèm serye la. Twazyèm pwen an, fòk ou ra, fòk ou antre tèt ou. Midi swa. Ou pa ka, zanmi an pa ka plede wè w. Maten midi swa. Kay zanmi ou te konn ale, ou pa, chak jou pa oblije al lakay zanmi an. Zanmi an gen respè pou ou. Maten midi swa ou lakay li. Fè fon kanpe pale. Chak jou Bondye mete w leve, w al kay moun nan, ou chita, ou tann manje, ou bwè, apre sa w vire w ale, moun sa pap respekte w, men bat pou rat ou, pou moun ap mande pou ou. Bat pou moun ap mande pou ou, pou moun ka respekte w. Avè w toujou montre l ou gen pwoblèm 25 goud, li tou ap ba w 25 goud, chak pap janm respekte w. Bat pou ra, bat pou moun toujou bezwen w, bat pou moun toujou ap mande pou ou, bat pou pa toujou disponib. Si w gen randevou avèk yon moun a katrè edmi, li katrè edmi moun nan pa vini, li pa. Men Ti Jak oubyen Ti chak jou Bondye mete, ou pa oblije al lakay Ti Jaklen chak jou Bondye mete, Ti Jak oubyen Ti Jak pap respekte w. Fò w bat pou pa disponib, fò w bat pou Ti Jak oubyen Ti Jaklen toujou ap mande pou ou. Men si chak jou ou toujou la anba bouch yo, Avèk sa wap twouve respè. Depi w ra, ou pa, moun pa janm wè w souvan, moun, ou pa janm bese tèt ou, ou pa janm ap nan sipliye moun, ou pa janm ap montre moun feblès ou, lè w grangou pou w montre vant ou, lè w grangou pou w ap sipliye moun. Moun ap respekte w, moun ap ba w respè. E sa fè m di w jodi a bat pou ra. 3 bagay sa fò w mete an aplikasyon. Konprann? Asepte moun ou ye a. Chache yon travay pou moun sispann ranse avè w depi w gen yon revni k ap vin nan men w, yon ti kòb k ap vin nan men w chak mwa pou reponn a bezwen w, moun p ap sispann ranse avè w. Vant ou p ap depan de yo ankò. E rad pou mete sou w p ap depan de yo ankò. Lè sa a moun ap respekte w. Lè m di w bat pou ra ki se twazyèm pwen an, bat pou Ti Jak, Ti Jaklin, ou chak jou lakay Ti Jak. Ou lakay ti Jacqueline. Jacqueline kwit, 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 li kwit diri a ou manje l. Li fè dlo sèl la ou manje l. Kafe a fèt. Li pap, ti Jacqueline, w ap tou jwenn moun k ap, w ap tou wè ti Jak oubyen ti Jacqueline ap derespekte w. Aprann di non. Pou twouve respè, fò w aprann di non. Fò w aprann di non mèsi tou. Konprann? Fò w aprann di non mèsi. Se pa chak sa yon moun, se pa chak sa yon moun, chak sa w gen bezwen pou l depan de yon moun, se yon moun pou ap ba ou l. Ki kote w pral jwenn respè sa? Ki bò? Bon vant ou depan de moun, rad ou depan de moun, menm kote pou dòmi l depan de moun, kote w pral jwenn respè sa? Ki moun ki pral respekte w? Pa gen moun k ap respekte w. Konprann? Pa gen moun k ap respekte w. Depi jodi a, m panse li trè nesesè pou kòmanse 3 pwen sa yo ki se 3 pwen enpòtan kòm m sot di l pou ou deja. Asepte moun ou ye a, chache yon travay pou reponn ak bezwen w, pou moun sispann pou vant ou, pou madanm ou sispann depan de moun, pou pitit pou vant pitit ou, vant madanm ou sispann depan de moun, pou yo respekte w e pou yo respekte pitit, pou yo respekte madanm ou. Bat pou ra, bat pou pa toujou disponib. Sispann ale kay Jacqueline, sispann rele Ti Jak Ti Jak responsablite tèt yo, men gen jèn aktyèl, jèn paran. nan moman an la, yo merite, jan w wè m ap fè l chak jou a, pou m ba w ti boustè, pou m pote ti konsèy pou ou, pou m ba w ti boustè, pou w kapab avanse. Paske se nou menm jèn ki avni peyi a. Se nou menm ki pou kòmanse. Depi a 18 an ou majè, e depi a 18 aksyon ou kòmanse ka poze. Se poutèt sa, m rete kòm yon boustè la. E m kwè boustè sa m ap bay la, m panse li nesesè e m panse li trè klè. Li gen sans li. Like, w ap voye fanmi w like paj la, epi al gade videyo yo, fè ti kòmantè. Fè ti kòmantè pou di m èske sijè, èske konsèy m te pote yo te bon oubyen èske yo pa t bon, kisa m sipoze modifye nan konsèy m ap pote yo. Se trè enpòtan zanmi m, si w fè sa pou yon lòt videyo, nou panse k ap enpòtan e yon lòt videyo k ap anrichi plis e k ap gen plis konesans. Mèsi zanmi m, se te frè w, zanmi w, Sira Frandy. A la pwochèn pou yon lòt.